Mezanmi, avi, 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 avi. Ke yo te dwe tande majistra jodi a men ki pa fèt, avoka yo te vin plede yon habeas corpus men malerezman yo tou transfere dosye a nan kabinè denstriksyon. N ap toujou fè sa n te gen pou n fè, kisa ke nou pral fè, èske n ap kontinye mande jistis oubyen n ap kanpe la, n ap retounen lakay nou? Bon, kòm se yon batay politik, jodi a nou chwazi pou ke nou fè batay politik la. Paske majistra Wesner pa gen anyen k kenbe l. Yo pa gen kenn prèv ki ka di ke yo kenbe majistra. Men poukisa yo kenbe l la? Yo pa ka di nou poukisa yo kenbe l. Sa se yon bagay politik jodi a, nou chwazi menm pou nou vin manifeste, nou di ke fò yo ban nou liberasyon majistra Wesner. Yon batay politik, n ap fè l de fason politik. Ki estrateji ke nou pral itilize pou nou kontinye batay? Paske se vre se nan komin Milo, èske nou pral kontinye paralize komin Milo pandan majistra li menm se nan vil Kapayisyen li ye? Non, gen de tip de batay politik. Premye batay la se manifeste, mande liberasyon pastè Wesner. Dezyèm batay la, li rete kòm nou pral detèmine. Se ekip la k ap detèmine ki dezyèm konba nou pral mennen pou libere pastè Wesner. Aktyèlman la, ki direksyon ke n ap pran la? Nou prale nan direksyon an pou nou al mande direksyon depatmantal lapolis la, pou nou al mande fevè pou yo ke nou manifeste devan pakè a, pou nou mande liberasyon pastè Wesner. Sa vle di nou pral fè mouvman devan pakè a kounye a? Egzakteman! Paske se politik ki kenbe pastè Wesner. Nou pa gen anyen, yo pa gen anyen pou yo pwouve ke yo kenbe pastè Wesner. Men, kote lòt 2 manm yo? Lòt 2 manm yo, nou pa konnen. Yo la. Yo pa Milo? Yo Milo. Nou pa janm fè fas avèk yo? Wi, yo la. Yo toujou nan pakè a tou. Yo toujou, kòman, jounen jodi a, kòman mèri Milo ap fonksyone? Bon, piske majistra a nan prizon, mèri a kontinye ap fonksyone. Ak lòt 2 manm yo. Tout sèvis ap bay nòmal? Bon, nou pa konnen si tout sèvis nòmal. Mande liberasyon majistra Wesner, paske sa k pase a, li pa gen anyen a wè avèk li menm ki majistra. Li pa gen ase dentelijans pou ke li te kapab kanpe yon katastwòf natirèl, paske li menm li pa fotif. Nou voye mesaj sa a dirèkteman pou Alix Fils-Aimé, paske se yo menm ki bay mèt Wesner pouvwa a. E nou tout moun Milo dakò avèk chwa sa ke yo te fè a. Se yon bèl chwa. Yo menm ki mete l an pouvwa a, donk nou wè yo menm yo pran l, yo deplase avè l. Sa ka rive te ke yo responsab, panse yo te deplase avè l pou ke li te kapab, e yo te poze l kèlke kesyon. Aprè, li t ap tounen lakay li pou l te vin kontinye fè travay yo te ba l fè a. Nan okazyon sa a, pliske yo kenbe l toujou, nou menm nou pa konn pou ki rezon. Nou mande liberasyon li menm prese prese, paske li menm li pa fotif. Donk, pliske se pitit yo ye tou, li nan men yo, se yo ki ba l pouvwa, se fòk ke yo lage l. Epi divyasyon ki ap fèt sou rezo, tout moun ki pa konn sa k pase a, se moun ki te sou plas ki kapab eksplike sa. Donk se yon bagay pèsòn moun pa ka eksplike sa ki pase a, se yon fè m kapab di e ki trè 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 konplike pou yon moun menm si w te nan espas la. Mwen menm m pèdi ti kouzen m, m pèdi ti kouzin mwen etanke milosyen. Donk mwen menm m pa ka di se majistra ki responsab sa. Sa vle di ke nan semèn sa la kote ke nou sot tere fanmi nou ki mouri. Donk nou pa gen anyen a wè avèk angajman majistra Wesner. Nou mande liberasyon majistra Wesner pli vit ke posib. Se sa nou di Alix Fils-Aimé. Paske se yon krim sou jistis la. Se sa nou mande. Jodi a, nou vin mande pou yo delibere pastè Wesner. Jan yo kenbe l la, se yon prizon politik yo mete pastè Wesner. Se sa k fè, nou menm moun Milo, jodi a nou vin di komisè a, nou vin di yo pran responsablite yo nan men, paske pastè Wesner fè dyabèt, li fè sik, nou konnen pastè Wesner pa t merite sa. Aprè 40 an politik, a wi, se pastè Wesner ye, jodi a, se pa la nou ta trouve. Nou menm, nan non moun Milo, nou mande libere pastè Wesner tousuit, imedya. Nou mande ke komisè gouvènman pran responsablite nan dosye sa. Tanpri souple, nou pa mande san majistra Wesner. Mèsi bokou. Gen moun. Nou menm, nou konte pou mouvman pran lòt fòm. Se pa delibere pastè Wesner. Gen moun, gen moun ki pa konn. Li rete a ekip la pou detèmine ki faz nou pral pran. Men fò yo delibere pastè Wesner. Egzakteman. Nou ta vle nasyon an konnen ki estati majistra gen. Se pa sèl politik ke ka fè, se pa majistra ki ka fè. Se yon gran pwofesè filozofi, se yon konseye pou tout ti jèn nan kominote a. Se yon moun kote ke ti jèn ki pa gate nan komin Milo a, ki kapab wè mèt la yon fwa pou pote yon konsèy. Yon moun konsa, nou menm antanke jèn nan Milo, nou pa ka aksepte pou l peri nan prizon. Jèn sa fòk li jwenn liberasyon l. Dakò? Ou panse se pa politik? Ou panse se pa politik ki fè sa? Bon, jiska prezan mwen menm k ap pale la a, m pa di politik, m pa di pa politik. Men, piske se yo ki te ba l pouvwa, se pitit yo l ye, se yo ki mete l sou plas, li poko gen 20 jou, yon katastwòf natirèl pase, nou mande pou l libere pi vit ke posib. M pa di politik, m pa di pa politik. M ap tann kisa Alix Fils-Aimé e Jistis Bien-Aimé a, kisa l di avèk majistra Milo a. Dakò?